Kè m te brize, ankò m te di m p ap renmen. M repouse tout kè ki te ban mwen men m tèlman mefyan, sa te fè m parano. Vi m te yon fado. Sibitman nan vi m ou rantre, m pa ka konprann sa k ap pase. Tout dout mwen yo disipe, flanm lanmou m rekòmanse monte. M vin pa alèz yon jou si w pa ekri m. M ap mande sa w t ap tann pou antre nan vi m. Ou ban mwen sa m t ap chèche a balèn. Ou fè m santi m wa, m pral trete w kon rèn. Kè mwen pa ba ou a mwatye. Lanmou m pou ou p ap abreje. Mwen vle ou nan vi m pou letènite. De ou mwen obsede. Ou se tout sa mwen vle. Ou fè kè m bat. Bebe, ou fè kè m bat. De ou mwen obsede. Ou se tout sa mwen vle. Ou fè kè m bat. Bebe, ou fè kè m bat. Ou se prezan m vle w fiti m, sa m pa negosye. Genyen w nan vi m s on istwa m p ap fin rakonte. Ou klè m te gen rezon m te di w gwo zòrèy la tou. Clara te di m yon bagay m p ap di w. E poutèt sa w fè a. An an. E pa sa w gen. Ou E pa sa m gen. Wi m egri. Pa fè m ri tande, Jay. Ebyen m ap ba w plas la, e ou pi gran, m ap ba w plas la. Sa pa anyen non. Mwen gason kay la, ou dwe m respè wi. Oh, mwen m pa dwe m respè tou? Se paske bagay anlè a pou al fè wi. Kòmè yo k ap kòmande. Deplase w la zanmi w lan. M ale. Poukisa w pa eseye konprann mwen? M pa eseye konprann ou? M konprann ou trè byen. Ou menm ou pa konprann mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Bebe, m panse ou ka konprann mwen. M nan lari, m pa t panse si m t ap kraze w la. E ou pa t panse si m te gen kòb la lakay mwen tou. M pa mache ak kach nan pòch mwen. Ou mèt fè m konfyans, m ap voye l sou nimewo w la pou w tande. Konfyans? Ou wè yon moun tankou w moun ka fè w konfyans? Menm ou menm ou pa fè tèt ou konfyans. E mwen m di w fè m konfyans cheri. Kwè m, si m pa voye l, w a fè sa w vle. Ok, kòm m konn tout vire w, m konn tout kote w prale, ou pa ka ban m manti. Enben ok, m byen kontan w konn tout vire m, tout kote m prale. Enben ok, m ap fè sa pou ou. Enben ok. Yon kaka pou mwen mesye. Wè nan kisa m twouve m la mesye, wè nan kisa m twouve m la mesye. E te zòn nan pou m kite pou li, m ap fout kite l ankò wi. Slay! Sa gen la Diana? M pa gen anyen non. Epi w ap di Slay. Diana, kiyès ki Slay la? Al tande. M toujou ap envante non menm. Men non, ou fenk soti te non Slay? Bon, si m te konn Slay, genlè lè m t ap sòti nan lari, pandan m sou wout la, m ta chache Slay pou ou. Kesyon pou poze a, e kiyès ki Slay la? Poukisa tout kesyon sa a? W ap dòmi? Oh Slay! Sa vle di m gon eksplikasyon pou m ba ou? M pa gen Li gen dwa di, sa ka rive l t ap fè yon rèv, li di Slay, m pa wè sa s on pwoblèm, ou wè sa s on pwoblèm? M pa wè sa s on pwoblèm. Ah kite Jay tande. Men Slay sa yon enkoni li ye, li pa konnen l li menm. Apa n sòti pou n pran pou egare nan kay la. Men freo m pa wè sa kòmsi li oblije enterese w konsa. Fò l Li ka fè yon rèv, li di yon non. Ok. Antouka sista, si m te konn Slay, m ta pral chache Slay pou ou. Antouka bebe vin avèk manda w lè fini m ap reponn a kesyon an. Lè fini vin avèk jij de paix tou. Ok, vin a manda, vin a jij de paix. E pa petèt m nan syans jiridik la pou pran m bout. Bon, m pa nan pale avè w. Sou ti bagay kout sa menm. Chak jou mwen pale w pou sèl bagay. Pa kòmanse la non. Li fè cho, li fè cho, li ka mete l. Oh. Li fè cho, li fè cho, li ka mete l. L ap mete yon bagay long sou li. Pandan l fè cho a pou mete yon bagay, men sa k ap pase w la menm? Ki bagay ki gade m li fè cho sa menm? Mete yon bagay ki kouvè nan, kounye a sou gon zanmi m k ap vin la. Mete yon zanmi w la. Non, fò se yon Diana, bon, Diana, mwen di w bagay. Ou nan dòmi, ou leve, Slay. M pa konn ki moun ki Slay la. Ou oblije konnen l? Dezi, kouman fè m pa oblije konnen l la? Bon se fo m ye. Talè pou manman ap di, bon e timoun li te, kòman kòman lòt la te rele ankò, sa k te mouri a ke yo pa t konn kote l t ale a, m pa sonje non l. Men, imajine w pou yon peyi konsa hein. Kèt. Ale kite Kelly la m konn li, èske sa pa yon pwoblèm? Ketch pran fò la non, al avèl, paske l kòmanse pale twòp nan tèt mwen la. Non, ou kòmanse pa serye. L ap granmoun wi. Oh, nèg sa kòmsi se li menm ki pi gran, m pa ka konprann li menm nan tout. Oh oh, ki bagay sa? Ou wè pito pito w te pastè. Pito w te pastè. Amèn anpè m ap voye l wi. Li plis ka preche. Ou pa remake sa? Amèn wi. Ou plis ka preche. Antouka, misye ap eseye konprann mwen. Nèg la e gason l ye. M panse l ap ka jere tout bagay. E pa li w t ap li? M t ap etidye. Men sley ou a reve. E sley la k ap domine w menm? Bon l pa domine menm èf ou menm l ap domine. Gad yon pwoblèm mesye. Men demwazèl lan nan wout menm. Sa tout bagay ok menn. Tout bagay ok. Ah. Ou konnen men nèg pa fè bèk atè. On bèl timoun konsa nan men w baz. M te konn gen pi bèl toujou wi baz. Sa pa anyen la monchè. Antouka baz, depi w byen frape moun nan. Ah mesye. E pa m wa valiz men nou sanble pral sòti la. E ou m tap tann la menm. Talè a la m gon kouzin m ki sot rele m la menm. Se Si m al fè 2 semèn avè l la. Ah kouzen w konn ap pale m nan? Wi. Ah ok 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 ok. Se di m vin fè 2 semèn men gen kèk bagay li pral ban m jere pou li. Ok ok. Kounya yo pral oblije ret la menm pou kont ou menm. Ok ok kèt men wap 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 manke m anpil wi menm nan 2 semèn sa yo menm. Sa kap pran la menm? Banm di w. Bagay sa wap tèt fè mal nan kalan. Yon bagay m pa ka konprann. Wap dòmi, sleep. Ebyen ok, la pwochèn fwa map di Jay! Lè sa wap satisfè? Kiyès ki sa? Ou menm wap ri nan betiz li an? Ooh, men frè m ap, men frè m fou. Ya ebyen pa gen pwoblèm men map jere tout bagay. M konnen wap kapab. Yeah, menm si m konnen sa ap enpe difisil men map jere, map eseye jere tout bagay mwen, ou konprann. Menm ke misye, misye pa, menm ke se yon bagay brit sou kou menm, misye annik rele m konsa menm, m al fè 2 semèn, m pa gen le chwa fò m ale. Wi. Bon, ou pa konn, ou pa konn, ou pa konn sa misye genyen ki fè l rele w pou al fè 2 semèn nan menm. Ou pa ka pran tan ak sa menm. Mwen m pap ka sipòte nou. Ti 3 ti bagay kout sa menm. M plede pale w pou jan de jip sa yo. Sa se pale w anvi pale la pa etidye w twòp etidye. Ou menm talè ou di m li fè chalè kòm ou fò met wòb la. Hein ou fè kè m kontan pa vre? Ou pa vle m fache. Men li menm sa son pès an pèsòn. Men li pi gran ou oblije sipòte l paske l pi gran pi gran ret pi gran. Bon mwen m pral manje wi. E nou kap di w al manje wi. E nou kap di w al manje wi bòs. Apa nou cho pou m ale. Al manje freo silvouplè. Epi mato pa menm gade manje. Ale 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 pitit. Talè wa vin dim li te sale. Li bon l pa fèl. Mwen menm. Deja sale. Bon ale. Ale. Ou konnen w son nèg m fè w konfyans anpil. M kite kay la sou kont ou menm jere tout bagay. M panse w ap ka fè sa wi. Yeah, pa gen pwoblèm, m ap jere sa wi man. Epi m panse tou gen kèk vwazen ou gentan rekonèt bò isi a tou, w ap alèz. M pa nan zen vwazen, m pa nan zen vwazen. M ap oke la, m ap oke la, m ap fè yon fason m oke kanmenm. Wi ok man, tout bagay nan menm wi baz. Yeah baz. Jere tout bagay man. M ap oblije al mete w nan deyò a la, ou konprann? Ebyen ann fè sa. Yeah. pa renmen w, m pa. Pa fè m ri tande sè m, m ap priye m poutèt kisa? Pou w rejwenn li, paske m pa santi m alèz pou m wè w konsa, pou m jwenn ou, pou m wè w k ap kòmsi k ap soufri pou yon moun, ou konprann? Sa pa fè m byen paske se tout mwen menm si yo wè w k ap souri, k ap pale de M pa souri, bon nou deja nan vi m gen Jay, ou pa souri vrèman. Ou souri a demi, kè w pa ouvè vrèman. Ann kite sa tande sista paske si mesye Jay parèt la ouff ap katastwòf ann kite sa. Wi pa gen pwoblèm non sista. Dakò ma chérie. Ti bòs. Wi madanm. Ou toujou ap fè travay? Ah ou konnen madanm. Vin fè yon ti chita kote m nan. Ah m poko fini non madanm. Ah e pa mwen k di w vin chita. Met talon w devan. M kontan wè w jodi a wi, paske ou chanje ti chemiz lan. Wi. Sa vrèman fè w byen. Mèsi. Pantalon sa w rete pou chanje. Ah. M wè pantalon an fè m byen, m pa t anvi chanje. Kot sa k fè w byen an? Wi, m wè W ap souse avè m? Non, m pa souse pirini non. Ah, poukisa w pa ka souse l la? M pa renmen souse pirini. Menm ke avan yo t ap manje pou mwen, ou pa t ban m. M pa chich menm jan avè w. Mwen si w pa t ap manje, e sa k fè m pa t ofri w. Ou wont e sa k fè w pa pran. Non, m pa souse pirini. Mèsi pou malonèt la. Oh non madanm, m pa fè w malonèt. M p ap janm fè sa tou. An palan de sa, a kiyès ou t ap viv? Ou te gen mennaj oubyen madanm avan w te vin la? Ou menm mesye sa, ou pa wè bebe a pa gen lèt? Ou pa wè l pa gen daypè? Depi maten, ou leve ou chita la w ap met men nan machwè w ap souke tèt ou, e la lavi ap vini, e la travay la ap vini? Oh oh! Monchè, èske e mwen ki ta vle chita la, ou pa wè tout monte desann m fè m pa jwenn anyen? Kòman sa tout monte desann ou pa jwenn anyen an? Ou pa chèche? Sa fè 3 mwa wi m tande gon patnè w k ap tcheke yon travay pou ou. Travay sa menm nan. Enben l pa jwenn li, si l te jwenn li, l t ap rele m. Ou wè m moute m desann m pa jwenn anyen m fè, se mwen ki pa ta renmen al travay? Se yon sèl grenn daypè m nan anndan kay la pou timoun nan wi. E w wè kilè l ye? Hum. Ti bòs, sa w gen w lwen konsa a? Madam. Ou la lwen? Ah. M te gen yon dam m te avè l. E nou te arive fè yon timoun. Men lè timoun, lè bebe a vin gen 3 mwa. Antoulèka mesye k gen ti bòs nan non l lan. M deside pran pantalon an jodi a. M pa gen mwayen pou m ede manman avè l. M te oblije kite dam nan. Paske m pa t ka ede yo, m pa t koz mwayen ekonomik mwen, m te oblije kite dam nan. M pa fin konprann sa w di a. E sa k te pi enpòtan pou ou leve kite l a yon bebe? E kounye a kot timoun sa? Kot dam sa? Ah. M pa tande pale de li e sa fè lontan wi. E ou pa janm sonje l nan vi w pou ta chagren? Oh, m konn chak jou m panse avè l madanm. Men ou konnen, m pa ka fè anyen paske m pa konn kote l ye tou. Depi lè sa, ou pa janm jwenn yon lòt moun ke w renmen? M konn jwenn moun ki renmen m wi men Sa pa tèlman nan lespri m, paske. Men non, ou jwenn moun renmen w, ou pa renmen yo oubyen ou pa sou sa? M poko sou sa nan bagay sa yo la menm madanm. M poko sou bagay sa yo. Men madam, banm al fin siye bagay yo non, paske m pa vle Zazou vin jwenn mwen chita bò kote w la la, ou konn kijan l ye deja. Talè, pa okipe timoun sa. Tout sa m fè pou li, m wè l pa ka chanje. Ah, m pa vle. Gon lòt bagay m te anvi di w wi. Kedj. Ou kote la, deyò m ap voye. Deyò wi. Se la tout ye la, ou anba liv. Lajan sou pa genyen, ou pa menm pral achte. M ale fè kafe, mèt ale. Deyò m ap voye. Ok. Fè atansyon m di w. M ap vini. Bye. A gen moun nan kay isi? Gen moun! Sista! Oh! Dat m tande w nan wout sa la. Cheve an pa bon non. Kòman w ye? Kòman w ye? Pa poze n ap swiv. Bonsoir. Bonsoir. Aprè ti bòs la fin pale. Ok madanm. Ok. Ay, m bouke epi m cho. Bon, tann dat ou nan wout sa la ou menm tifi. Ou te pase kay mennaj ou? Ou konnen m gen mennaj? Sa regle menm sèm. Fi a menm, kòman l ye? Ah, lòt vye fanm sa pitit, tout pwoblèm l ap bay lakay. Ey! Lòt vye fanm. Sa w gen ak kouz mwen la? Gen zon w pa konnen dayè kouz se baz mwen de si w wè m pale w mal de li sèke bagay yo pa bon. Sa k pase? Oh oh! Li pa janm rele w? M pa tande l kèk tan. Otofwa m tèlman rele w m pa janm ka jwenn li non. Ou sonje istwa Kelly a? Ti patnè 4 mwa pa t janm tande sa m t ap eksplike w la. Li mouri? Pito l te mouri. Sa k pase? Oh, te kwè avanyè pandan m ap sòti m pral achte yon bagay, m kite demwazèl la lakay mwen, lè m vini m jwenn l ap sòti an plim de pan. Kote w prale? Oh, m pral kay Kelly. Sa w pral chèche? Oh, m prale, m renmen nèg mwen Ketya. Ketya ou twò pès. Li nan ti gason sa toujou? Oh, oh, e kounya l damou l. Kounya l damou. Oh, oh! Tout jan m pale avè l, li pa janm tande. Kounya m te di l m ap vin sou sa. Mwen kite l silvouplè la wè l. Se yon pitit e paske l pa konn ki mizè ki gen nan peyi sa wi. Se yon pitit li bezwen pran nan men vakabon sa. E l ap pran, l ap jwenn li. An l ankò Kelly sa toujou? Oh oh Li prèske touye m pou ti gason pou Kelly sa wi. Depi m pale l di m pès. Li di kot manman nou pran li sa l di. Ban m ba w zen. Li gen pou l al jwenn ti gason an. Kote w gen zen w menm bay. Kot ti gason li pral jwenn li an? Li pral lakay li. Ti gason an genlè lakay li pou kò l, li genlè te gon zanmi l. M pa sonje non zanmi an. Non zanmi an genlè m pa konnen. Kit sa m pa ka kite sa konsa. Si lè ti nèg avè nou depi piti, gen de bagay nou pa ka kite l pran konsa. Non. E si l ale la m ap oblije vin jwenn ou la paske m pap m pap m pap santi m alèz pou m vin nan kay la pou kò m. Fò m vin jwenn ou si l ale. Sa w panse? Fòk m tande desizyon l avan. M tande deklarasyon l. Pou m konnen èske se yon anvi l gen nan kò l oubyen si se 2 jou l pral fè a patnè a. Li pral lakay mari l pitit. Kot sa w pa ka tande? Li pral lakay mari l. Men sista, si l ale m pap ka kite w ale a pou kò w. M ap oblije vin la. Wi. Sè m, zen an twò pwès al ban m ti dlo m swaf dlo. Mo sa yo n ap tande la e dlo pou n oblije bwè Wi. pou n desann tansyon nou. Talè poko, e pa bliye mande w pou Zazou. Oh oh! Demwazèl sa nan chanm li. Ou wè ti bòs ou te wè la? Patnè m te jwenn chita lè m te vin la. Oh talè poko. Li pat la lè m te vin la, m pat wè l. Non, li son moun ki bay, li toujou ret apa. Ah ok. Li la, se li k ede m tout mennen Zazou lekòl fè manje pou li. Zazou pa respekte l pou 5 kòb, pa vle wè ti gason an, mande m poukisa m pa konnen. Ebyen, li gen dwa gen pwoblèm avè l, ou menm tou fò w kapab pale avè l, dayè mwen ti gason an on bon ti grenn wi vava, li pa mal non. Men konnen w wi. Ah, ou konnen. M konnen w. Ou konn sa w pa mache atè. Ou konnen l pa ras nou, e sa k fè l konsa, ou konnen. Kòman l pa ras nou an, sista? Sa w ap repete konsa? M pa pale fò pou moun tande. Kounye a si l tande? Li p ap tande, m pa vle di sa paske m pa vle fwase l, paske se yon timoun li ye. Si l konn sa l ap twomatize, m pa di sa pou pran sa mal non. Men w konnen, m eseye di sa. Paske si se kote nou te pran, li pa t ap gen tanperaman sa, paske nou pa malere, ou pa konprann. Tout sa m fè pou pitit la menm. Bon, kanmenm, sa ka rive l pran nan san. Men bon, w konnen, ou deja pase kòm manman l deja. Jiskaprezan, l toujou konnen mwen k manman l. Menm ke Ayisyen tripòt, li poko jwenn yon moun pou ta di e pa mwen k manman l. Ebyen fò nou bat pou n jere sekrè sa pi byen. Pou n pa pale twò fò, li pa nan chanm li ye. Chanm nan jis dèyè? Li pa dèyè. Ah, m pa bagay. Epi ou konn m konn tris pou li dèfwa. M konn lakay la m ap panse avè l. M ap di on jou si l ta vin konnen, èske l p ap rayi ou menm ki pase kòm manman? Sa konn fè m mal. Pandansetan, m pa janm jwenn yon moun parèt pou l ta di m li vin wè l, men kote l konnen l ye, men kisa, men ak pa kisa. Ou pa gen pou bay li non cheri, ou pa gen pou bay li, w ap pase mizè avè l depi l tou bebe, kounye a l grandi ou pa gen pou bay li, se pitit ou li ye, nou tout nèt se fanmi nou, e nou p ap bay li non. Ou kwè manman sa ta gen le culot pou l ta vin la, pou l ta vin di ke l vin chèche pitit li? M t ap tèlman kase met nan men dam sa vava. M pa konn si l la tou non. M konn si l pa mouri. Paske m pa kwè ke, bon, gen de moun menm ke yo ta pote yon timoun bay sou 3 mwa, ou pa janm, m pa chanje kay. Pou m ta di ou ta pase yon lè, li ka mouri tou. Li ka mouri paske yon moun ki gen ensten matènèl ki manman m pa panse ke li pral lage pitit li vag konsa nan men yon etranje tousa. Bagay la fè m mal vava. Mwen ap panse avè l wi. Pito ba l move jan nou tande, menm lè w konnen ke li malelve, eseye pran pasyans, pale jennonm nan tou pou l pa twò swa rive sou li, tousa. E tolere m tolere pitit sa twòp wi ki fè li pa vle wè patnè an. Ebyen se ou ki pale avè l. M pa menm konn si m ka fè ankò non. Ou pa janm konnen vre non. Pale avè l, di l fò l respekte l paske si l ap fè manje pou li mennen l lekòl, fò l ka respekte l. Ou wè sa m ap di w lan, pale avè l. Lè m vin wè de twa jou la si ke Bertha ale nèt kay Kelly, m panse m ap plis adapte m avè l, ou konnen m se jardinière d'enfant, m ap pale avè l m panse ke l ap kapab tande m. Ou sa fè m mal wi sè m. Epi m renmen l wi. Bon, mwen pran dlo a. Wap ok cheri. M poko bliye dlo a. Ou n ap pale wi. Swa Zazou a tèlman stresan tou. Tèt chaje wi. Wi. Alo Beth, kòman w ye cheri? Pitit ban m di w m gen zen pou ou. Jodi an la, pandan m al chache yon bagay, m jwenn yon ti jenòm wi pitit, mwen fè m pa renmen l lan. Depi sou wè ti gason an bon m gentan di sa se moun pa m. Antouka pitit lè n wè m ap eksplike w n a pale plis. Dakò cheri m ap tann ou. W ap pase lakay la? Dakò m ap tann ou baby. Dakò. Ey vin pale w. Pale. Fon ti chita nou ka pale avèw. Non, m pap chita non. Non fon ti chita, vini chita, chita. Ou genlè byen timid, chita. Non, m pap chita. Non, ba m ap di chita, chita. Fè m plezi. Silvouplè. Tanpri. M pap chita non. Chita, chita, m bagay m ap di w. Otrefwa m te vin la, m pa te wè w non. Ah, m genlè t anba. Anba ki? M genlè t ap fè travay anba. Ou pa konn monte anlè a fasil? Non, m pa monte anlè a fasil. E anba m plis rete. Sa k fè sa? Ah, yon demwazèl la, li pa vle wè m menm. Depi wè m fin siye la, m tou desann anba, m pa ret anlè a menm. Gon lòt demwazèl la ankò? Bon, yon timoun li ye, yon timoun li ye, li poko fin demwazèl. Nyès mwen an? Wi, m panse sa. Ah, m panse se kèk lòt demwazèl ki la wi. Non, e nou 3 ki la. Ah, ebyen ok. Voye m telefòn ou an. Poukisa nimewo sa? Sou mwen a konprann. Kate!